epòk, lè ou wè yon fanm ap fè jalouzi pou ou, ou di, waw, fanm sa renmen m. Men kounye a. Salut tout moun, byenveni sou chanèl mwen an, ou sou chanèl Sayoud Haitian Creole kòm ou remake. Jodi an mwen pote yon videyo pou ou, tit videyo an ki se èske jalouzi se vrèman yon prèv damou? Si ou ta bezwen konnen tout sa m pral di yo, gade videyo a de kòmansman a la fen pou pa rate youn nan sa m pral di yo. Koz tout sa m pral di yo vrèman enpòtan. Alright. Avan mwen kòmanse videyo mwen yo, se toujou yon onè pou mwen di tout nouvo abòne mwen yo, byenvni. Byenvni sou chanèl sa ansanm avèk ou menm ki fèk abòne. Mèsi ansanm avèk ou menm tou ki te abòne depi o kòmansman an. Depi o kòmansman ki pa janm lage nou. Mèsi ansanm avèk ou menm tou ki toujou ap ankouraje nou avèk de kòmantè. Sa vrèman vrèman fè nou plezi. E mèsi ansanm avèk ou menm tou ki pral abòne ansanm avèk chanèl la pandan w ap gade videyo sa a. Alright, mèsi deja avèk 800 abòne. M pa gen mo pou m remèsye nou ankò. Mèsi, mèsi bokou. Mwen renmen nou anpil, anpil. Kontinye abòne ansanm avèk chanèl la. Yeah. Jan mwen di nou an, mwen tounen ansanm avèk videyo a pou nou ankò ki se, èske jalouzi se vrèman, vrèman yon prèv damou? Jalouzi, nan mòd jan moun yo konn di an, se te yon prèv damou, il fut un temps. Te gen yon tan, te gen yon epòk, jalouzi li menm li se te vrèman, vrèman yon prèv damou. Te gen yon epòk, lè yon gason fè jalouzi pou ou, sa pwouve ou di, waw, gason sa renmen m. Te gen yon epòk, lè ou wè yon fanm ap fè jalouzi pou ou, ou di, waw, fanm sa renmen m. Men kounya, no. Kounya, mm. M pap di pou tout moun, pa bliye nan chak ka gen esepsyon, menm si yo pa di w li. Ya, te gen yon epòk jalouzi se te yon prèv damou. Men kounya, blofè maskilen yo avèk tout blofè feminen yo, yo vin tèlman konnen jalouzi se te yon prèv damou li te ye, yo vin itilize l jis pou yo fè de akt ke yo menm yo bezwen fè. Ok? M vle pou nou vrèman, vrèman konprann kisa m ap di an e fè analiz de sa m ap di an. Se sa k fè m p ap fè videyo a twò long. Ok, lè mwen pale de blofè maskilen avèk blofè feminen yo, ki se kisa? Blofè fanm, blofè gason. Ya. Blofè maskilen an, li menm ki pote non gason, li konnen pa gen ou timoun, pa gen moun pyeje, pa gen moun, waw. Ou pa gen moun gen plis riz ke gason. Ya. Vin nou di, yon gason li menm, li gen yon kote li bezwen rive ansanm avèk yon fi, men ki se pa vrèman, vrèman, kòman m ta ka di sa, yon reyisit, ban m di sa, ansanm avèk fi a. M gen yon rim si nou wè vwa m chanje. Ya. Li vin itilize, fè kòmsi, paske lè w wè yon gason ap fè jalou pou ou, waw, ou di li renmen m. Men li menm ki bezwen fè betiz li bezwen fè an, li vin pretann ke li menm li ap fè jalouzi pou ou. Alòske, no. Èske sa li menm li se yon prèv damou? Li fè l jis pou l montre w ke li renmen w, men li pa fè l paske li renmen w vre. Ok. Gason an di konsa, ok. Paske sa m ap di nou an timoun, se bagay mwen tande, mwen tande, mwen wè lè moun ap pale de sa. Video ap kole m pa konn pouki. Mwen tande timoun. Yeah. Vin nou di, yon gason li menm li bezwen fè yon betiz, li bezwen komèt yon betiz avèk ou menm. Men ou menm, ou inosan. Kounya, gason sa li menm, li vin, kòmsi li vin fè tankou swadizan ke li ap veye sòti w, li ap veye rantre w, li ap veye manje w, li ap veye bwè w, li ap veye zanmi w, li ap veye tout bagay. Alòske, se pa vre nan kè l l ap di, ah, Paske, vin nou di, si w wè w avèk yon gason, li pa janm fè ankenn jalouzi pou w ap di, waw, gason sa pa renmen m. Si li wè m ap pale avèk yon gason, li pa di anyen, li wè m ansanm ak yon gason, li pa di anyen, se ke li pa renmen mwen. Men kounye a, li menm ki bezwen pwouve w ke li renmen w, epoutan se pa vre, li jis montre w ke l ap fè jalouzi pou ou. li montre w ke li vle fè jalouzi pou w paske li renmen w. E poutan se pa vre, li jis vle gen yon plan nan tèt li ke li menm li bezwen pase sou ou alòske li pa renmen w. Paske yo konnen jalouzi se prèv damou li ye, yo vin fè sa pase anba pye, fè li pa gen ankenn valè, fè li pa gen ankenn enpòtans ankò, ok. Blofè feminen yo, blofè feminen yo se menm jan avèk gason. Si li gen yon aksyon li bezwen pase sou gason an la, li vin fè tankou li menm li ap fè jalouzi. Men ki konn blofè maskilen avèk blofè feminen yo pa vrèman menm. Fi de nati, fi de nati li jalou, ok. W ap wè fi an li menm, li te mèt se te yon kou li vin pase ansanm avèk ou. Te mèt se de twa moman li vin pase ansanm avèk ou. Li toujou gon ti kras jalouzi anndan tèt li. Men jalouzi sa pa vle di ke se renmen li renmen w pou sa. Li jis gen yon ti kras jalouzi anndan tèt li pou ou. Men sa pa vle di li renmen w. Paske tou natirèlman, fi se yon èt ki jalou anpil, anpil, anpil. Fi li menm de nati, fi se yon èt ki vrèman, vrèman jalou. Men, yo fè jalouzi an pa paske yo renmen w. Waw, m pa konn sa k pase telefòn nan, m pa konnen pouki li fè m nève men. Ya. Li jis vle gen yon plan li vle pase, li vin pretandi ke li ap fè jalouzi pou ou, alòske nan tèt moun sa li pa di w fè sa, li pa di w komèt betiz, li pa di w pa komèt betiz, li jis vle gen yon bagay li anvi fè w e li pretann ke li ap fè jalouzi pou ou, paske ou konnen depi ou wè fi ap fè jalouzi pou mwen ou di waw fi sa li menm, ki rezon ki ka fè li fè jalouzi? Ya! Menn rezon ki fè yon moun fè jalouzi pou yon lòt se paske ou renmen l, se sa li te ye. Ya timoun, m pa sonje ki kote m te ye non vrèman. Paske videyo an li menm li te koupe. M pa konn pou ki rezon, m pa sonje ki kote m te ye. M pa vle fè videyo a twò long ankò paske mwen vle pou nou tout nèt nou gade l. Ok, rezon ki fè mwen pote ti bout videyo sa pou nou se jis pou mwen di nou pran men nou, ok? Se te sa mwen t ap di nou. Pran men nou paske jalouzi pa vrèman prèv damou ankò. Wi, gen moun ki itilize jalouzi an li menm nan bon kondisyon. Li jis jalou de madanm li, li jalou de mennaj li, li jalou de mari l, li jalou de mennaj li, li fè jalouzi pou li, ok. Men gen moun li fè jalouzi pou ou se jis pou li demontre w ke li renmen w alòske li pa gen yon ti kras lanmou k ap koule nan kè l pou ou vre ok, li jis gen yon bagay li bezwen pwofite de ou menm. Chèche konnen kisa ok, toujou chèche konnen èske moun sa vrèman li renmen w, men pa ale nan kad jalouzi ankò ok, koz moun yo itilize jalouzi a nan yon move move kondisyon. Si ou bezwen konn, lontan, lè moun yo toujou konn ap di, lè yo bezwen teste yon moun, si moun nan renmen l, yo jis fè yon bagay pou yo wè si moun nan jalou de yo. Men kounye a, no, si se tès sa w al pase, chak moun ou pase nan vi w ap di wi li renmen m, paske yo vin tèlman konnen taktik lan, menm dlo w ap bwè yo pran pòz yo jalou de sa. Menm dlo w ap bwè yo wè w fè anpil tan avèk goblè a nan bouch ou, yo pran pòz yo jalou de sa. E poutan manti! Manti, yo pa gen okenn jalouzi pou ou vre, yo jis gen yon bagay yo bezwen pwofite de ou, chèche konnen kisa li ye, men se pa vrèman paske yo renmen w vre, ok. So, pran men nou timoun, jèn gason, jèn fi, pran men nou, gade pou nou wè si nou pap pran nan kou sa yo, ok. Pa ale nan kad jalouzi pou w wè si patenè li renmen w ou menm. Ya. Kòm mwen vin pèdi nan sijè m te ye akoz videyo a t ap koupe. Enjoy li kanmenm, se te videyo sa mwen te pote pou ou jodi an. E si ou renmen videyo a, like li e kite yon kòmantè pou mwen anba videyo a pou ou di kisa ou panse. Ok, pa bliye abòne ansanm avèk chanèl la. Se te zanmi pa w Sayoud e n ap kwaze pwochèn fwa nan yon lòt videyo. Bye tout moun.